Hello, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon videyo kote ke nou kapab wè vizaj sa nouvèl sou chanèl YouTube, kote ke nou pral kreye yon fanmi ki se fanmi Daïdana Family. Jis avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle ke pou nou ede m grandi chanèl sa, kote ke nou pral kreye yon fanmi ansanm. Avèk sipò nou, mwen konnen m ap rive, m ap rive kote mwen dwe rive a, avèk respè yonn pou lòt ke nou ap rive kote nou dwe rive a. Jan mwen di nou an, mwen nouvèl sou YouTube, mwen te vle fè YouTube byen avan, men akoz de tan, travay, nou konnen lè yon moun ap viv nan yon peyi etranje, pa vrèman gen tan, se paske li ap travay, fè sa, fè sesi, fè sela, monte desann. Gen anpil moun ki ta renmen fè YouTube, se pa ka yo pa ka fè YouTube, se paske yo pa gen tan pou yo fè YouTube. Ou menm, si ke ou gen tan pou fè YouTube, ou ka kreye chèn YouTube ou, ou fè YouTube ou, ou pa bezwen anpil materyèl pou sa, pou kòmanse yon chanèl YouTube. Jis avèk telefòn ou, avèk yon bon limyè, epi app pou edite videyo, ou kapab kòmanse yon chanèl YouTube. Jodi a, mwen pran desizyon m ak tout volonte m pou mwen monte sou YouTube, pou mwen fè videyo, pote konsèy, manje bebe, dekorasyon, epi san oubliye vlog pou nou. Ok, mwen vle prezante nou tèt mwen, kiyès ki Chima Chima. Men, Chima Chima se non pa m, non chanèl la se Daïdana Family. Daïdana Family. Kiyès ki Chima Chima? Chima Chima ap viv depi an 2017 Chili. Li fè biznis an menm tan ke li t ap travay. Epi Chima poko marye, Chima gen yon bebe. Chima gen yon bebe, Chima poko marye, Chima gen mari, Chima ap viv nan kay avèk mari l, tou sa, e Chima se yon moun ki trè cool, an menm tan li se yon moun ki trè dwòl osi. M pa vle ipokrit, m pa vle ipokrizi, like nan videyo yo, nou pa fè foulay, paske Sorry guys, bebe te leve, mwen te al gade kisa ke li te genyen. Jan mwen di nou an timoun, nou konnen videyo sa pa ka dire plis ke 60 minit. Mwen oblije fini avèk videyo a la e mwen di nou jan ke li ye a, m ap fè tout sa k depann de mwen menm pou m pote bon bagay pou nou, pou nou ankouraje m sou chanèl la e mwen menm tou pou m ankouraje nou nan ban m like, nan kòmante epi nan abòne. Se te yon plezi pou m t avèk nou jodi a. A bientôt. Mwen espere ke n ap wè m nan yon lòt videyo. Bye bye!